Mesye, pou yon peyi di konsa, mesye. Eeyy! Avè pou m manje se 4 moun ki met ansanm pou m kwit yon gode diri, yon gode diri. Aa, bagay la twò di. Bagay la twò di. Sa? Yo, Jerry, wè m byen kontan m jwenn ou la tande baz, m pa lou men. Yo, yo baz. Apa m tande ou di konsa, ou frè matant sè tonton kouzen bèlmè m nan e manman m ki manman m. Wè baz, ou pral konnen tande men, ou pral konnen, m pral fè w kite landjèz la baz. M pral fè w kite landjèz la baz. Bout fè sa bon. Monchè, ou pa bezwen non tout bagay sa monchè, ou konn si w fè m yon bagay, m pa ka bagay pou sa monchè. Sa m te di w kanmenm? E pa bagay monchè, ou konn dat m sou zòn nan avè w. Ou fon ti kanpe, fon ti kanpe. Dat m sou zòn nan avè w baz, m ta nan kont avè w bèl bòs. Mezanmi! Men, ki bò w vle? Anndan oubyen deyò? Mwen mwen anndan. Anndan w ap ri? Anndan w ap ri, si ou pa t janm di m sa. Gade, tout sa w di bon tande baz. Lage pye w. Ah, mèsi anpil wi. Kilè w pral pran rad la? Lendi, m ap fè nou konn jan yo isi.